Yo, sa k gen la? Yo, monchè. Mezanmi. Yo, pa menm. Wè nou prese konsa, G? On bagay pou nou ba la. Eben, ale non, frè. Yo, m pa rete, monchè. Sa k ap pase m konsa, mesye? Yo, yo. Oh, ah, misye kite telefòn li la menm. Oh. E ki bò misye fè la? Men a, pa konn kot misye rete la non. M pa gen okenn ide non. Ah, men li rete la bon. Kèt. Bon, m rele bòs la pou m di l m fatige, yo m p ap ka vin travay. Bon, kote telefòn nan? M poko menm gen 5 minit m deplase, m kite telefòn mwen la, mesye yo gentan vòlè. Shit man! Yo t ap di katye sa plen vòlè, m di kounya m wè sa vre wi. Fò m jwenn telefòn sa kanmenm. La gon mezon dafè. Mwen la yo pap pa mete telefòn nan nan plak menm. Yo grangou, yo grangou konsa. Men si m jwenn misye tou, yo ga mwen. Oh, a gen menm w ap pase nan lari w ap pale fò konsa. Yo men dèyè a la m sot fon ti chita menm, yon ti kabich ap pran nèg m fon ti deplase menm. M poko menm gon minit lè m tounen yo gentan vòlè telefòn mwen. Ah bro, ou fè zewo frè. M la atè a la ou vin ap dòmi lage telefòn ou atè. Yo. Piti atè a la menm, y ap dòmi mwen ap mache frè. Fò m jwenn telefòn sa wi. Yo bro men degaje w jwenn li met gran may frè mwen m lage pye m wi. Mwen avè nèg sa e 2 zan m pèdi jodi a. Degaje w frè m lage pye m papa. Yeah man. Oh, e pa lekòl sa? Ou ap pase la menm sa yo pa ka pase menm. Telefòn m ap chèche konsa, m pèdi telefòn m, e pa nan salye moun m ka ye. La plen ti vòlè ou kwè w ap jwenn li? Humm. Ou pa rekonèt jenòm sa pou mwen? Paske telefòn li li te ki pèdi. Paske m pa konn, m rekonèt misye men m pa konn kote l rete nan zòn nan. Ah ok, m konn wè, m konn wè misye wi. Lòt bò a la l rete wi, men m pa konnen nan ki kay li rete egzakteman. Ya pou dat m ap chache, m ap chache misye, m ap chache misye pou m ba l telefòn li men. Ya pou dat m ap mache la non. Chak moun m mande. Lòt bò a la l rete wi men m pa konnen nan ki kay li rete jis. Men si w desann lòt bò a la ou ka toujou rankontre ansanm avè l paske li menm tou k ap chache telefòn nan tou. Pou dat non, chak moun m mande yo di yo pa konnen kote l rete non. Men fè zòn sa. Fè zòn sa. Ou ka rankontre avè l. Men ok manman la. M ale bèl cheri. Ebyen ok. Bon, alon bon ti piti. Si tout moun te gen chans sa, telefòn nan pèdi, yon peyi di konsa. Epi l ap mache chache moun pou l remèt telefòn nan. Ah non, gen bon moun nan lavi a toujou papa. Atis la! Atis la, gen la! Atis la! Ah, ke la brother, man? Yo, m prese la, man. Telefòn nan m ap chèche la, man. Mwen telefòn ou an, brother, man. Nini. Ki, oh, ki bagay kon, ki bagay konsa? Ou menm k ap fout vòlè telefòn nan. Nan katye a konsa, pou telefòn mwen la, men nou gentan. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, misye fout vòlè telefòn mwen. W ap vin manyen m, w ap vin kenbe m la, men. E konsa nou ye la? Kòman konsa nou ye a? Ah, brother, man, m toufe li, m toufe. Vagabon fout vòlè telefòn mwen, w ap vin di konsa. Etoufe, mande manmi an non. Mande manmi an, mande. Misye ap mache chache moun. Se e telefòn ou m ap mande bay, man. Son fout konplo, bon, menm nan nou ye. Kòman menm nan, brother, man? Bon, men lòt jou la, m twouve nimewo, m pran bagay la, men misye ap fè m depale, brother, man. Bon, m di w. Depi talè, depi talè a m kwaze jenòm nan. Wi. La, li mande m èske m konn moun sa. M di m konn wè w lòt bò a la, m pa konn nan ki sa li te ojis, men li menm, li twouve w la, li ba w telefòn nan, men ou menm se konsa w reyaji. Si m t ap vòlè telefòn nan men, m pa t ap rele w pou m ba w li, brother, man. Non, ou pa bezwen pale, non. Ou pa bezwen pale, non. An e konsa nou ye la. Ban m di w byen, avan ou menm, avan ou fè byen aji, fò w reflechi. Fò w reflechi. Paske, nenpòt yon lòt moun te ka wè telefòn nan, li pran, li pa menm chache, li pa menm chache konnen pou kiyès li ye, li pran, li vann li, li fè sa l vle, apre sa li fini. Men li menm li chache kote w ye pou l ba ou telefòn nan, epi se konsa w ye. E a de mache m pa mache non la, ti sa monchè. Ah, brother, man. Ou wè nan lavi sa, se pou toujou reflechi avan w aji. Ou wè sa k rive, ou wè sa k rive jounen jodi a, pandan moun nan ap fè byen pou mwen, mwen menm se mal m t ap fè l. Reflechi avan w aji.